Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke w ap gade videyo sila. Nan videyo jodi a, m vin montre w kijan ou kapab sou WhatsApp epi an menm tan ou sou YouTube. Si toutfwa ou sou WhatsApp, w ap gade yon videyo sou YouTube, ou pa bezwen abandone WhatsApp la pou al sou YouTube. Konsa tou, ou pa bezwen abandone YouTube la pou al sou WhatsApp. N ap pran yon ti poz, n ap retounen. E nou deja pran le swen pou n salye chak grenn moun ki deja fè pati de kominote sa a. E nou di a ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, ou gen enterè pou w abòne. E dè ke ou fin abòne, pa bliye tou peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo n ap gen pou n poste. Ok, nou retounen pou n kapab pase nan videyo a. Pou n fè sa, nou prale sou Play Store. Lè n rive sou Play Store, n ap tape non aplikasyon an. N ap telechaje twazyèm nan. Kounye a, n ap ouvè l. Ok, mande l ban m pase. La nou kapab wè, li gentan di mwen sou YouTube. Si m ap fè yon rechèch, pa egzanp, m ap chache yon videyo, sajès. Sajès Loto. Nou kapab wè la, Sajès Loto monte. M kapab klike sou li. La, nou kapab wè videyo ap jwe. Si m vle elaji l, m ap peze nan mitan pou m fè l pi laj. Ok. La, m pral klike pou m al sou WhatsApp. Ok. Nou wè l rete sou ekran telefòn nan. Mwen sou YouTube toujou. Kounye a, m ale sou WhatsApp. Lè m rive sou WhatsApp la, m kapab ekri, m kapab fè moun repons, m kapab voye yon mesaj vokal tou. Alò, se konsa ou menm ou kapab sou YouTube, an menm tan ou kapab sou WhatsApp sou telefòn ou. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Deja mwen di mèsi a ou menm ki abòne avèk chanèl la, e mwen di mèsi tou a ou menm ki fenk abòne avèk chanèl la. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.